vle fè? Ban m dirije peyi a. Kisa n vle? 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 Nou anpeche pèp mwen antre. Nou anpeche pèp mwen antre. Sa moutre ke nou pa des Ayisyen. Nou se des Ameriken. Sa moutre ke nou se des Ameriken pov a po nwa. Nou se des Ameriken pov a po nwa. Vwala. Kot pasaj la? Kot pasaj la? Mon ami, e pa la moun antre? Ki bò moun antre? Nou menm tou, nou angaje nou nan sa k ap fèt la. Je m'engage pour la libération haïtienne. Si misye ap rantre anbasad la, nou menm, n ap rantre anbasad la. Nou p ap lache misye yon may. La. N ap mache. Non à la politique étrangère des États-Unis. Les Américains sont des monstres. Ils n'ont pas de la solution. Pa gen gang an Ayiti. Nou gon ekip mèsenè ke Ameriken ap bay zam pou destabilize Ayiti, pou piye sistematikman peyi Dayiti. Chalmay pè al mouri, mwen pa pè anyen. Rendez-nous! Les États-Unis, rendez! Rendez-nous! E nou pral swiv sa k ap fèt. Lapolis li menm. Vwala. Sa gen 17 750 kilomèt kare. Se notre terre. Pèsonn pa ka di m sa pou m fè. Lòske yo vin sakrifye manman m, yo vòlè tout byen nou, yo detwi nou tout. Pèsonn pa gen dwa di m kisa m dwe fè. Jounen jodi a, polisye sa yo antre anbasad amerikèn, al ouvè anbasad la pou m antre, pou m al bay mesaj m ap fè pase a. Pa pouse m frè m, ou gen drapo Ayiti sou ou. Calmez-vous. La a se tè m li ye. Èske e la Babekyou ame? E la Kris la ame? Pa di nou. Si nou pa vle m travèse pou m al bay mesaj la, touye m. Pran yon kouto. Pran yon kouto. Frè, calmez-vous. Al ouvè anbasad la pou m antre pou m fè pase mesaj la. Al ouvè anbasad la. Tout moun gen dwa pou yo antre la. Paske sa se tè manman m ak papa m. Tè zansèt mwen yo. Tè Desalin. Goumen. Nou goumen pou libète sa. Calmez-vous mon frère. Calmez-vous. Calmez-vous. Frère. Brother, m pa nan limit. Ban m aksè, bon m antre nan anbasad la, pa bare m. Pa bare m. Se anndan m ap antre. Anndan m ap antre. Si nou pa ka gen kè a madam Lalime, pou nou pran yon kouto pou nou sakrifye m, menm jan nou fè yon fim Jezi, ban m antre. M bezwen dirije peyi a pou met lapè. Babekyou ap tande m. Pase m konn pase nan tout geto yo. Krisla ap tande m. Vwala. Antre. Frè. Frè, antre, al libere manman w a papa w. Al libere peyi w la. Al libere peyi w la cheri. Please. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Hey, ann chante im nasyonal peyi Dayiti avè m. Pou le peyi. Ann ale. Ann ale. Mouri rabo. Mouri rabo. Pati ou lamò. Pati ou lamò. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Antre, antre, antre. Laisse-moi rentrer, mes frères. Antre. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Se peyi m, se tè m. Ki bò la ye? Lèzetazini Damerik? Ayiti wi m ye la. Epi se blan k ap fòse m antre la, k ap pouse m pou m pa antre la. Kisa blan yo fè kòm estrateji? Pran, rekrite nou, nou menm kòm nwa, pou goumen avè nou. Ey, nou pa wont? Èske n pa wont? Èske n pa wont, hein? Ou wè si se yon blan, se yon lòt bagay m fè wi. Ou wè m ap di nou ban m pase. Se paske n se Ayisyen. Sa n ye? Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou sipoze ban m antre. Pase la se tè manman a papa m li ye. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Lib ou lamò. Lib ou lamò. Anbasad amerikèn. Non pa w, non pa w se kiyès? Non pa w se kiyès? Mwen rele James Legrand Delma. Non yo konnen m se Prince Legrand. Se sounon. Prince Legrand se non vanyan. James Legrand, sa k pase? Nou wè w avèk drapo Larisi devan anbasad amerikèn, sa vle di kisa pou ou? M mande akò Ayiti-Risi pou nou retire kote nou ye a. E m mande polisye yo oubyen Lalime al pran kouto l vin koupe gòje m pou Ayiti libere. Vous ne voulez pas? Tire m! Tire m! Vou! Tire m! Ke pèp la mobilize pou n antre anba anndan anbasad la. Ça c'est notre terre. Ici c'est pas les États-Unis. Les Américains n'ont pas de solution. Ils sont des monstres. Ce sont des dinosaures incarnés en humains. Men, m pa konprann nou. Polisye nou ye? Polis nasyonal Dayiti oubyen polis nasyonal amerikèn? Pou kiyès sa? Pou Ayiti. Pa vre? Kiyès w ap defann la? Kiyès w ap defann? Nou fè pèp la pè. Ey! Nou pa ka epouze yon pitit Boulos non. Ni yon pitit Meuz. Ni yon pitit Akra. Enhen, yo detwi nou. Yo ba nou limit nou. Yo di y ap mete nou nan menm panye a bandi yo. Ay nou menm tou, yo vle fè nou konprann ke nou se bandi tou. Èske n se bandi an reyalite? Loni mande Etazini vle antre an Ayiti. Nou gen plis ke 16 inite nan peyi a. 16 inite sa yo tout ka mete lapè nan peyi a. Epi ak mobilizasyon pèp sa, 600 mil moun ta mobilize avèk 16 inite sa yo pou yo ta di Babekyou monchè remèt zam yo. Li pou l pa remèt zam? Pou al vizite Izo menm jan, pou Izo pa remèt zam? Non. Nou pa vle fè l. Nou bare pèp la. Nou pa vle l antre nan anbasad. Mwen m vle antre nan anbasad. Tounen do nou pou n antre nan anbasad. Paske sa e tè Desalin nan pou nou defann. Èske n vle pran kouto pou n sakrifye m pou peyi a lib? Èske nou vle? Wi! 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 Pa mwen, pa mwen. M pa ka dakò a sa k ap pase a. M pa ka dakò a sa k ap pase a. Non. Non. Se two. Kot kouto nou? Al dèyè kouto sakrifye m. M prè si nou pa lach. M prè. Vin sakrifye m. Vin sakrifye m pou Ayiti libere. Si nou pa sakrifye m, ban m dirije peyi a pou m met lòd. Si n pa ka pran kouto pou san m koule, pou peyi a libere, ban m tèt peyi a pou m dirije l pou m met lapè. M ka pale a Babekyou. M ka pale a Izo. M ka pale a Krisla. Dayè m pase nan tout geto sa yo nèt. Nou bezwen yon jèn prezidan, yon jèn lidè. Nou sonje Luxama Legrand te bay tèt li pou Ayiti te libere? Fè menm jan. Al dèyè yon kouto, vin koupe gòjèt mwen pou san m koule pou peyi a. Se nou menm, se nou menm k ap pwoteje bandi yo. Se nou menm k ap pwoteje piyaj yo. Se nou menm k ap pwoteje vyòl yo. Se nou menm ki fè pèp sa a ap fè sa l ap fè a. Destinasyon an se palè l ye. Antre pou n antre nan anbasad. Pase tè sa nou gen dwa. Nou gen dwa. Drapo la osi.